kòmandan. Kèt, sa k pase la? Lage, lage. Monchè, kòmandan, se sèl bagay, ban m di w bagay, yo pa vann atis nan mache. Jis pafètman, m te gen kòmandan Zès, nou menm, nou tout se yo k ap sipòte m nan peyi a, sa fè aksyonè te di. Bagay di, e, videyo sa, fò n lage l nan peyi an wi. N ap lage l. Lage l pou tout lapolis tande e pou nou tout. Tande kòmsi m ta di w, mwen menm m pa achte atis nan mache. E sa fè m te gen kont ak Bondye dènyèman, m di Bondye mechan l al fè m atis twò ta. Voyez-vous? Jis, m tande gen yon atis, l ap bay chante sou mwen. Atis sa. Se le Polky. Wè, e kounya l ap voye kaka, mwen menm m te gentan di je t'aime avant. Mesye, écoutez mon expression. Je vous dis ça sincèrement. Pon pon, Jezi kwè sou mwen, jan m konnen mwen lèd. I love you, je t'aime. Polky ap di je t'aime. Menm yon mo fransè, Polky pa konnen. Mwen menm, je chante espagnol, je chante français. Est-ce que tu comprends? Ouais. Je chante anglais aussi. Et je parle mon vrai créole. Regardez-moi bien, si je suis pas différente dans le tout d'Haïtien. Polky, en espagnol, Polky, ça veut dire porquería. Porquería, c'est une boîte patra. Moi, je suis phénomène, Fifi. Porquería vle di tout de merde, tout de merde. Merde. Porquería vle di tout de merde. Tout de merde. Sa vle di misye se yon tout de merde. Ouais, une partout. Moi, je suis une phénomène. Ok. Je m'appelle. Et puis, tous ceux qui viennent de me critiquer après Polky là, ce sont tous des masisi. Ce sont tous des PD, des PD, des PD. Fuck you. Se konsa m pral ba nou blag. Aksyonè pèmèt Des po ban, po ban.